Mesdames et messieurs, mes frères, amis auditeurs et auditrices, bonjour et bonsoir. Jodi a se yon privilèj pou mwen dèske ou lèse m rantre lakay ou, kòm mwen toujou di ou, mwen kontan. E si ou ta, sa ta fè m plèzi anpil si ou ta pran tan w pou tande videyo sa a e pataje l avèk yon zanmi w. Si w panse sa ap fè l dibyen. Mwen pral pale apremidi a de yon bagay ki vrèman kapab ede kominote ayisyen an. Mwen pral pale de PTS, mwen pral pale de rezidans, mwen pral pale de azil. E non sèlman m ap pale de azil, mwen pral pale a moun ki fè aplikasyon pou yo resevwa azil yo, e lòske yo resevwa l, kisa yo dwe fè, e pandan yo poko resevwa l, kisa yo ta dwe fè. Donk, ou wè, se yon videyo k ap yon ti jan long, men li ta bon pou ta tande tout e fè zanmi w tande l tou. Sa k rive apre dènye desizyon Lakou Siprèm te pran, patikilyèman kont kominote ayisyen an, gen anpil moun ki rele m trè souvan e y ap di pastè, oudimwen gen sa k rele m evanjelis, yo di sa k fè ou rete silans sou bagay sa yo, ou pa eksplike nou sa k ap pase, kisa ke nou dwe fè. Ou pa di anyen. E non sèlman kominote ayisyen an ap mande kesyon, men nou gen lòt kominote tou k ap rele nou e ki ap mande nou kesyon sou bagay sa a. Men mwen menm, sa k fè m pa pale twòp sou li, se paske mwen pa t konprann trè byen sa k ap pase a. E mwen te toujou rete nan silans, nan fason, paske j'ai appris qu'avant de parler, il faut prendre le temps d'étudier sérieusement les faits. Se konsa ou kapab ede yon moun. Men si w ap pale, w ap di bagay ke w pa konnen, w ap bay rimè, w ap vin tankou tout moun sa yo ki nan social media k ap fè moun kouri adwat agoch, moun ap pran yon seri de desizyon ke yo pa menm konnen poukisa, akoz ke moun ap di sa yo pa konnen, yo pa gen bon enfòmasyon. So, à la suite de la récente décision de la Cour suprême, comme je vous l'ai déjà dit, nous avons reçu de très nombreuses questions de la part de membres de notre communauté. E se pa sèlman kominote nou an, lòt moun ap poze nou kesyon. Alors, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai consacré du temps à faire des recherches en consultant des sources gouvernementales officielles. Mwen gen yon zanmi ki nan kabinè nèg cheve jòn nan, mwen pale avèk li souvan sou bagay sa yo, e pa rapò a misye, li ban m kèk eksplikasyon, e avèk sa, mwen vle pataje kèk kichòy avèk ou. Men sepandan, mwen vle di yon bagay ki trè klè. Avant de poursuivre, je veux être très clair. Je ne suis pas avocat en immigration. Ou wè videyo sa w ap tande la, videyo sa w ap gade la, cette vidéo ne constitue pas un conseil juridique. Mwen di w sa, paske chak dosye diferan a yon lòt dosye. E dezi mwen se pou m kapab sèlman ankouraje kominote ayisyèn nan e tout lòt moun pou yo prepare yo pou yon fason kapab mennen yon vi ki trè pezib Ozetazini, paske nou wè peyi a ap chanje chak jou. Dakò? Donk, tande avèk anpil atansyon. Aujourd'hui, je voudrais vous proposer ce que j'appelle une ordonnance pour l'avenir. Premye bagay mwen vle di w, se trè enpòtan. Ne paniquez pas. Pa pè. N'ayez pas peur. Informez-vous au contraire. Chache bon enfòmasyon. Tankou moun k ap rele m yo, k ap mande enfòmasyon, se sa pou nou fè. Pa depann de social media, paske nan social media, gen anpil moun y ap pale, se paske yo bezwen view. E yo di nenpòt bagay, e yo konfonn yo, e avèk sa ou fè anpil bagay ke w pa dwe fè, ou pran desizyon ke w pa dwe pran, e ou nan nwasè, ou nan tenèb. Sa se nimewo 1. Ne paniquez pas, pa gen, pa kite parèz pran w, lapèrèz pran w. Ne prenez jamais une décision importante uniquement parce que quelqu'un vous a envoyé une vidéo ou un message sur WhatsApp. Se konsa m wè moun ap fè, wi. Depi yo voye yon mesaj sou WhatsApp, kèlkelanswa kote mesaj la sòti, yo pa bezwen konnen sa l ye, moun yo fou, y ap kouri adwat e agoch. Evite w de bagay sa yo. Pran prekosyon. Donk, premyèman, an nou pale de PTS. Si vous bénéficiez du TPS, si ou se yon benefisyan de BNFS, de TPS, n'oubliez jamais, pa janm bliye ke TPS sa l ye, sa li reprezante. Il s'agit d'une protection temporaire. Se sa l ye. TPS, se yon pwoteksyon tanporè. An nou pale de sa nou. Sa vle di ke yo ba w yon tan, gen moun ki gen TPS pou 3 zan, gen TPS pou 5 an. Men sonje se yon pwoteksyon tanporè. E pandan yo ba w ti tan sa a, ou gen chans pou chanje TPS la, mete l nan yon lòt chemen, ou kapab vini gen rezidans, pa rete sou TPS la toutan. Paske lè w rete sou li toutan, nèg jòn nan kapab kouri dèyè w. Fò w prepare tèt ou. Le TPS est une protection temporaire. Se yon pwoteksyon ki trè enpòtan tou. Mais il ne constitue pas à lui seul un chemin automatique vers la résidence permanente. Se yon bagay tanporè li ye. Se pa yon bagay ki pèmanan. Donk, kesyon ou dwe poze tèt ou pandan ke w gen TPS la, ou ta dwe di, ou ta dwe chache konprann yon bagay. Èske gen yon lòt chemen? Èske gen yon lòt mwayen legal ke m kapab fè, m kapab aplike nan sitiyasyon ke m genyen an pou ban mwen rezidans? Existe-t-il une autre voie, une autre route légale qui pourrait s'appliquer à ma situation personnelle? Se kesyon sa pou nou poze. Donk, mwen konnen chak moun gen yon ka ki diferan. Men chache konprann bagay yo byen pou kapab prepare lavni w Ozetazini. Gen yon lòt bagay mwen vle pale avèk ou, se sou bagay moun k ap mande azil. Gen azil la, gen tout sòt dazil. Gen tout sòt dazil. Lè w mande azil, gen azil politik. Gen tout sòt dazil. Men sa k rive la a, si w mande azil, si w mande azil, ou chita la a, ou di, a, m alèz kounye a, mwen gen azil. Pa gen pwoblèm, non. Gade non, se toujou yon pwoteksyon l ye, wi. Azil la, se pa yon bagay ki vrèman pèmanan, non. Ou gen yon pwoteksyon toujou. E pandan w gen pwoteksyon sa a, gen bagay pou panse, gen bagay pou fè. Pa sèlman chita sou azil. E fò w panse a yon lòt bagay pou kapab chanje lavi w Ozetazini. Paske demann azil la, li pa ba ou otomatikman yon dwa rezidans pèmanant Ozetazini. Ou konprann, gen yon seri de moun ki panse yon fwa ke yo gen azil, bon, kounye a, tout bagay anfòm, non. Ne présumez jamais que votre seule option est d'attendre. Pa sèlman chita di, ah, m ap tann, m ap tann, m ap tann azil mwen vini. Bon, si nèg la met men sou ou. Donk, fò w enfòme w, chache pran, chache kote enfòmasyon yo ye pou w kapab defann ou si nèg a cheve jòn nan parèt pou l pa met men sou ou. Est-ce que vous comprenez ce que je viens de vous dire? Now, kou m gen di w yon lòt ti bagay an palan d'azil, si azil la, lè w aplike pou li, yo akòde w azil la, sa pa vle di ou toujou, ou gen yon bagay ki pèmanan nan men w. Ou dwe toujou ap chache yon fason pou prepare ki lòt etap ki genyen. Sa m vle di w se ke si l'asile vous a été accordé, pa vre, prepare deja l'étape suivante. Gon lòt bagay, se, ou pa dwe sèlman chita pou sèlman di ke bon, m anfòm, tout bagay anfòm. Toujou ap prepare, gen lòt opsyon ki la pou ou. Opsyon pou kapab genyen rezidans, li la toujou. Posiblite pou mande rezidans pèmanan, menm apre ke ou satisfè avèk azil sa a. Kòman ou kapab gen rezidans sa a? Ebyen, gen bagay ou kapab fè pou gen rezidans, wi, daprè moun ke m pale yo. On moun nan fanmi ou kapab aplike pou ou, ba ou rezidans. Yon travay, kote w ap travay la, anplwayè w la kapab ba ou rezidans. Sa ni pou moun ki gen TPS yo tou. Est-ce que vous comprenez? Donk, pa sèlman chita, ou santi ke bon, tout bagay anfòm kounye a. E pandan w ap dòmi, ou pa konn, ou alèz, epi nèg jòn nan ap voye met men sou ou. Donk, kesyon prensipal mwen vle w pou w panse avèk li, se est-ce qu'il existe une autre voie légale que je devrais explorer pour préparer l'avenir de ma famille? Panse a sa tout tan. Pafwa, repons la kapab wi, pafwa repons la kapab non, men sa ki nesesè, il vaut mieux, il vaut toujours mieux connaître ses options que vivre dans l'incertitude. Se sa wi. E lè w ap viv nan ensètitid, kounye a w ap kouri adwat agoch, ou kwè tout sa w tande, epi yon lè konsa ou tonbe nan tchouboum. Donk, mwen menm, objektif mwen apremidi a, se pou m ankouraje nou pou nou pa satisfè avèk TPS ou azil. Se toujou chache yon fason pou w kapab genyen rezidans ou, si w vle vrèman fè yon avni pou fanmi w Ozetazini. Alò, avèk sa, mwen vle di, que Dieu bénisse Haïti. Que Dieu bénisse les États-Unis d'Amérique. Que Dieu vous bénisse. M ap priye pou Bondye ba ou sajès pou kapab konnen sa w ap fè. Pou Bondye kapab gide w nan yon bon direksyon. Pou Bondye kapab pwoteje fanmi w k ap viv nan lensètitid. E ke pou Bondye kapab ouvri yon bòn wout pou ou, yon bòn pòt pou ou, selon volonte Bondye. Mwen kwè Bondye kap fè sa. Ou konn yon bagay, vrèman mwen renmen pèp la. Vrèman mwen renmen nou de tout cœur. M ap priye pou nou, pou Bondye kapab ouvè chemen an pou nou. Se votre frère, votre ami, votre évangéliste, yon Ayisyen 100%, k ap pale avèk ou la. Si sa m di la, ou renmen l, pa fè egoyis non. Pataje l a yon zanmi, paske li kapab fè l du bien tou. E alò, sa m di nou la, mwen te tande l de zanmi ki nan gouvènman an. E se sa k fè m vin pataje l avèk nou. Sonje, mwen pa avoka, moi je suis évangéliste et patalogiste des Écritures. Que Dieu vous bénisse et à bientôt. Au revoir.